Salut yon lòt fwa ankò. E pou leson suivant lan. Si se sou YouTube w gade videyo sa, ebyen sa se youn nan videyo ki fè pati de leson ke nou ap fè, ki di marketing d'affiliation, kòman w kapab genyen kòb gratis sou entènèt antanke yon ajan marketing d'affiliation. Ebyen, kou sa baze de kijan w kapab vann sou Facebook. Nou te pale deja de kòman w kapab fè kòb, kote kòb la ap sòti, nou te montre w, nou te, si toutfwa w ap gade sou YouTube, jan m di w lan, deskripsyon an anba ki di, ou kapab klike la pou w kapab jwenn leson yo konplè. Jodi a nou pral montre w kijan w kapab vann sou Facebook. Ebyen, li vrèman enpòtan. De nos jours, moun yo pran Facebook, fè tout bagay. Gen moun ki ranse, gen moun ki pale bon bagay, gen yon pakèt detay sou Facebook. Men ou menm, lè w fin gade, lè w fin gade videyo sa, ou pral rann kont ke ou sipoze pale de choz ki ap rann ou itil, ok, ki ap fè de ou menm moun ou vle ye a, ki ap rejenere repitasyon w, ki ap ede w pou fè siksè. Ou pa pral like gwoup ou konnen k pa nan enterè, gwoup k ap ranse chak jou. Ou pa pral like, mande moun ou wè k p ap regle anyen k serye sou Facebook. Ou pral aprann a itilize yon pakèt bagay. Gwoup ke w ap antre yo, bat pou w antre nan gwoup ou konnen ki gen menm enterè avè w. Ok, menm enterè avè w. Toujou pale avè yo, toujou kòmante, toujou, si gon moun ki poze yon kesyon, toujou bat pou reponn yo. Ni paj, tou sa. Imajine w toujou pibliye nan gwoup ki gen valè. E reponn avèk kesyon moun poze. Li kapab an anglè, espanyòl, makonnen. Paske mwen menm mwen nan gwoup anglè, espanyòl, fransè, kreyòl. Sa vle di, m ap chèche, m chèche, m chèche. E, pa egzanp, moun ou wè ki aktif nan gwoup sa yo, toujou mande yo zanmi. Ou wè sa m di w lan? Ok. Epi, nan toujou poste de choz ki gen valè. Toujou, toujou mete nan stati w bagay ki gen rapò avèk sa ke w ap fè a. M pral montre w talè. Ok. Kòmanse mande moun mesaj prive, pale avè yo, di yo si yo pa ta renmen fè tèl bagay. Ou konprann? Sa ka rive moun nan rele w, pran apèl la, pale avèk moun nan de sa. Ok? Donk, toujou pale avèk moun nan de kijan w kapab fè kòb sou entènèt, tou sa, jiskaske w rive nan sa ke w vle di l lan. M pral montre w e Facebook mwen. Ou konprann? Ou kapab kreye yon lòt Facebook, ou kapab itilize menm Facebook ou an. Ou konprann? La sèl choz se kòmanse a pibliye de choz ki gen rapò avèk sa ke w ap fè a. Nan lè moun kòmanse wè ke w ap pibliye, y ap poze w kesyon, w ap ofri yo. Gwoup ke w ye yo, ou pa pral pale de choz ki vanite, ou konprann, ki pa gen valè. Ou wè sa m di w lan? An nou swiv pou nou yon bagay. An nou swiv nan wè, men stati mwen mete Mariel Chancel sa li nan gwoup mwen an. Li nan gwoup mwen an. Li nan ekip mwen an. Wè li, li mete l, li pran li. Choz, gade pou wè li pran, li refè li, tou sa. Sa se gwoup. Sa se mentòl mwen an. Ban m montre nou. Ban m montre nou. Sa se mentòl mwen an. Sa vle di wè, sa se paj mwen an. Tout moun, mwen menm gwoup mwen se bagay lajan, lajan, lajan. Lajan. Ok? Kay gana el dinero desde casa. Èske nou wè sa m di nou an? Ban m gade, nèt mwen lan. Bon, menm si nèt mwen lan, nou gentan wè sa ke m vle di nou an. Nou wè tout afè m nèt, se lajan. Ok? Wè nan gwoup ke m ye a, e m toujou pale. N ap gade pou nou wè. N ap gade pou nou wè. Sa, misye ki rele Franco Derival la, misye se mentor mwen. Se misye ki ansenye m. Tout sa m ap fè yo la pou ou a, misye fè yo pou mwen. E jiska prezan, nan gwoup mwen an, ebyen, ou gen pou gen WhatsApp prive m, ou gen pou m akonpanye w gratis. Ok? Gade. Donk, menm si nèt mwen lan, sa se gwoup mwen, sa se paj mwen an. Nou wè, nou konprann sa m vle di nou an? Ya, an nou al la. Sa vle di w ap eseye konprann, mwen itilize Facebook pa pou m ranse. M itilize Facebook pou m kapab vann sa ke m genyen an. E genyen moun ke m jwenn sou Facebook. Ou konprann? Donk, w ap gade pou wè. An nou swiv pou nou wè. Wè. Men, wè, el marketing, ya, moun sa e menm domèn nan li ye avè m. E m si ke li nan menm, wi, li zanmi m sou Facebook. Wi, li nan menm gwoup avè m. Imajine w, gade pou wè. Gade pou wè. Gade pou wè. Mwen pataje an espanyòl, wè. Sa se, wè. Tout gwoup mwen se bagay lajan. Moun k ap ranse, m pa ladan. Donk, w ap eseye konprann. W ap eseye konprann. W ap eseye konprann pou ki rezon ke m vle fè sa. Donk, m pa prale lwen avèk videyo a. M panse tout sa m ap aprann nou, nan 100%, se 40 mwen bay nou. 60% se nou menm ki pou fè l. Itilize may ou, itilize konesans ou, entèlijans ou, w ap konprann sa m vle di w la. La, se pou gen menm foug ke mwen menm nan pou m fè kòb sou entènèt la pou yon jou pou m pa travay. An verite, w ap fè l. Donk, se la m rete avèk videyo sa. Chèche genyen yon lòt vizibilite sou Facebook. Gon lòt bagay ankò, avan m ale, Facebook Ads. M gen pou m montre li, men se nan. El día 2 de mayo recibí 3.703 dólares. El día 9 voy a estar recibiendo esta. Èske nou wè? Gen moun k ap pale, moun ki fè kòb, jan nou wè l la. Wi, Facebook Ads, m ap montre nou nan pwochèn modil lan, pou m montre nou kijan m kap itilize l. Menm nan sa tou, m kapab, paske link mwen an, mwen fè Facebook Ads avè l. Se sa k fè ou kapab klike sou li tou. Ok? Jan w wè m pral montre nou kesyon lè m di Facebook Ads lan. Ou wè moun yo, kote w wè moun yo pataje de piblikasyon, epi w wè anlè l genyen sa yo rele, anlè l, wè la, mwen wè yon paj, yo sijere m Negocios Costa Rica. Mwen renmen l. Èske nou wè? Vwala. Sa vle di, m t al montre nou lan. Èske m ap jwenn yon mesaj? Pa egzanp, ou konn wè de mesaj sou Facebook. De mesaj sou Facebook, ou jwenn, ou wè yo, ki di sponsorize. Sa se Facebook Ads moun nan itilize pou l kapab. M gade si m ap jwenn youn la. Non, m pa jwenn youn la. Sa vle di, ok, m ka jwenn, sa ka youn. Ok, vwala. Tankou, m sot wè youn la. Nèt mwen ap bay pwoblèm. Bon. Ya, pa egzanp la, wè, li make sponsorize. Moun sa a se Facebook li fè. Ok? Donk, li mete trè fasil pou fè paske menm videyo w ap gade a, m pa konnen. M pa konnen ki, vwala, wè gon moun la ki, vwala, gon moun ke m te pibliye, ke l, donk, n ap eseye konprann. Ahí el cambio, ya. Donk, jan m di nou an, Facebook Ads lan li menm, ou kapab pran link ou an ou pwomote l sou Facebook. M gen pou m montre nou l, men se nan modil 2 a. Paske mwen fin fè kou m nan, link kou m nan, m pran l, m pwomote l. Konsa gen anpil moun ki wè l, gen anpil moun ki ap aprann kou an aktyèlman la avèk link sa. Donk, trè fasil, mwen di nou ankò, itilize Facebook pou fè bon bagay. Paske Facebook li menm, se lajan k ap gaspiye sou Facebook. E w ap wè, lè w gon zanmi, depandaman de zanmi, w ap wè se yon gwoup moun. Pa egzanp, mwen menm mwen gen zanmi sèlman kesyon bagay fè lajan sou entènèt. Enben, w ap gade pou wè, se sèlman zanmi fè lajan m gen, jan w kapab wè l la, kesyon lajan k ap monte, lajan k ap monte. E m toujou pran san m, pran tan m, epi m li mesaj, mwen kòmante tou, mwen like tout sa. Donk, mwen rete la avèk leson an, m p ap pale anpil, mwen rete la avèk leson an, e n ap jwenn nan pwochèn videyo a. Nou di w mèsi.